dat nou chita n ap tann Judith li poko janm parèt. Sa k pase menm? Men mwen cho nan zanmi sa, si w pa pot pou zanmi sa w ap trennen. Oh se zanmi m li ye sè m, sa pa anyen. Bon, ou la chak retounen zanmi, zanmi. Bon. Oh se te zanmi m li ye. Si w pa pot pou zanmi sa w ap trennen m di w. Sè m, m pa kwè lè nou rive lakay la, nou fè twòp tan deyò. M pa kwè manman m p ap fache non lè nou rive. Lè nou rive, n ap di manman m nou t ap tann yon ti zanmi nou. Ok, medam sa k regle menm? Mwen anfòm wi sista, mwen anfòm. Ou konnen nou la, move lavi. Kòman move lavi? Oh, move lavi. Ay, yo pa bon pou nou. Bon, granm maten sa e timoun nou ye bagay yo gentan pa bon pou nou. Bon, ou konnen, mwen, m bezwen pou m jwenn yon moun pou l ban m machin, pou l ban m tout sa m bezwen, kabann. Paske mwen, jou m jwenn yon nèg men mwen lè sa yo pou ban mwen kabann, tout bagay nèt ou konnen fanm merite yon kay e li pou yo ban mwen. Bon, mwen menm, paran m mete m lekòl, pou m wè si m ta fini lekòl mwen, pou m ta jwenn yon ti malere, pou m ta fè vi m ansanm avè l. Demen, pou m wè kisa m ka pote pou fanmi nan, pou wè gentan konnen, se mwen ki premye pitit manman m, se mwen menm ki pou fini lekòl, pou m ka ede paran m. Mwen, depi maten m nan lari, mwen m p ap pase lakay ou, m p ap pase lakay ou paske mwen m pa t konnen m t ap fè tout kou sa nan lari. Sè, sè, an nou pase ansanm avè l. Mwen pa prale, mwen pa prale. Si w vle ale, ale paske mwen m pral lakay mwen. An nou ale, mwen pa prale. Ki bay zanmi sa? Depi maten ou menm, sèl sou w ap chak jou kay zanmi, kay zanmi. Men non sè m, sa pa anyen. Mwen p ap tou ap, si w vle ale, ou mèt ale, ou mèt ale ou menm. Zanmi, sè w nan gentan ale, lè w rive lakay mwen, ou p ap gen pwoblèm? Non, kòm m gentan nan lari, ou pa konprann. M nan lari nèt, depi m rive lakay mwen, m p ap ka soti ankò. Lè m rive, m ap jere sa ansanm avèk manman m. Ou mèt ann ale. Manman, manman. Sa k genyen an, Magali? M wè Nadia ap pale a yon nèg. Ki bò sa? Ah, lan vo l ap mache avè m, m wè l ap pale a yon nèg. Pitit, vin chita non, vini. Kote w kite Nadia la? Deyò a m wè l kanpe ap pale a yon nèg. Oh, e konsa Nadia ye? E konsa Nadia ye? E sa Nadia fè? Ok, pa gen pwoblèm. Manman, si w pa pale Nadia, Nadia pote yon pitit ba ou anndan kay la. Ki bò? Nan kay pa m nan? Wi. M ap tann Nadia vini. M ap tann li vini. Fen an. Sa. Fè la fen. Sa genyen sò? Ou pa tande jèn fanm ou an li rete deyò a, l al okipe biznis li deyò a la avèk jèn gason l pati avèk jèn gason l al nan vagabond li. Woy Bondye papa! Kounya la Nadia konnen lap vin fè tansyon touye misye a. Ou tèlman sitirè jèn fanm ou sa, ou tèlman renmen jèn fanm ou sa, ou tèlman sitirè Men gade, gade ou menm ou la nan kay la la. Ou byen jèn ou klere. Mwen doulè fini avèm. Men li gade, gade Magali. Magali bon timoun li ye. E sa fè m toujou renmen pitit mwen. Vin chita kot papa w. Mwen menm lè. E ou menm k ap sitirè jèn fanm ou an. Jèn fanm ou an kite l fè sa l vle, sa l vle fè e li menm ou kite l pou l fè. E ou k ap sitirè yo nan kay la. Lè ti fanm sa vin la jodi a, m ap kase baton sa nan tèt li. E sa k pase menm pitit la m pa t wè w la, kisa w fè? Ah pitit ou konnen nou la, epi tou mwen gen yon jenòm k ap pale ansanm avè m, men Magali sa pitit sè m sa, sè m sa tèlman landjèz, tout sa m fè fò l rele manman m pou l di manman m sa, manman m menm se joure, pale, pitit m pa konn sa pou m fè e m renmen jenòm nan. Fòk ou pridan wi avèk sè w sa pitit, fòk ou pridan. Genlè nan fason sa se sa pou m fè, fò m ta pridan manmzèl ou pa konprann. Men èske manman w pa konnen ou gen nèg li k ap pale avè w? Non, m poko mete manman m okouran de sa non. E sa k fè m renmen w pitit mwen. Wi papa, ou konnen Nadia ap fè tansyon touye w wi papa. Tifi sa pa tande, l ap pot on pitit ba ou ni ou Nou tout se menm, nou tout se menm. E pa nan kay la, non, non, non. Gen jèn fanm k ap vin mennen, ou konnen gen jèn fanm k ap vin mennen pitit ban mwen la pou m okipe. Mwen menm m pa okipe pitit de fwa mwen menm. M pa okipe pitit de fwa. Non, non, Magali pa menm avèk Nadia w la. Nadia chak jou, chak jou, chak jou Nadia nan lari. Ou pa wè Magali, ou pa wè Magali kot papa li pran pitit mwen vin al pran ti kafe pou papa w. Manman m pako fè kafe non papa, manman m pako fè non. Nou leve depi maten nan kay la, n al nan ri banbèl nou deyò a. Non non N al pale ak gason deyò a, menm yon ti kafe nou pa fè. Non papa, m pa t ladan lè Nadia Ok, lè Nadia vin la m ap jwenn avè l. Ok papa, pa fè tansyon moute papa. M ap wè lè tansyon touye m kòman n ap fè viv. Antouka zanmi m, m pa konn sa pou m fè. M ta gen sè m, se li k pou ta pot sekrè pou mwen, se li menm k ap pot pi tripotay, anpil tripotay ba manman m. Antouka pitit, ou konn sa m chwazi fè nan lavi m, se bat pou m fini lekòl, epi tou pou Bondye ta voye yon bon nèg sou chemen m. Mwen gon jennonm k ap pale ansanm avè m, pero mwen poko reponn li non. M gen pou m di manman m sa, pero m poko met manman m okouran de sa. Ah ok fòk ou pridan wi avèk sèw lan paske tout bagay se li menm ki ta pou banw konsèy men si ou wè tout bagay kòmsi se li menm ki kouri al di manmanw fòk ou pridan anpil avèk li. Epi tou sista m mèt fè m mèt pa fè yon bagay li kouri rele manmanm lay lay di manmanm sa epi tou sa w tande a tou mwen paka ret andedan kay la jouman mata aprè midi. Bon sa menm pa bon. Mwen menm tou m gen yon jenòm k ap pale avè m men tankou di mwen poko reponn li tou. Mwen poko reponn li paske mwen poko konnen l. Premyeman m poko konnen l lè fini m poko reponn li. E kisa w chwazi fè avèk sa? W ap swiv li pou wè? Wi. Bon, anben swiv li pou wè. E pitit mwen, m pral fon ti kouche la. M ap tann Nadia vini jodi a pou m fè l bat mwen. M pral wè si m a fè yon vye rèv la, pou m wè si m a fè yon. E sitirè w ye? E pa pa sitirè w ye? Tout pitit ou ap sitirè w ye? Wè si m a fè yon 50 dola aswè a. Non, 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 tann Nadia vini manman. E pitit ou wè nan palè a m pa gentan ofri w anyen, kisa w vle bwè, kisa w ap bwè? Ah, m pa si tèlman vle anyen non, bon, men ban m ti kal dlo. Ou vle yon ti dlo? Wi, fè m kal ti dlo. Dlo sa glase sista. Wi, dlo a fre wi. Mèsi kanmenm. Ou konnen m pap ka ret anpil, ou konnen sè m nan s on tifi ki tèlman tripotay, l ap ba manman m pawòl sou mwen, ou konnen m pap ka ret anpil fò m ale. E depi m rive, ou konn manman m pral pale anpil andedan, ou konprann, fò m ale. Ok, epi pa gen pwoblèm non, banm mete w deyò a. Anben ok. N a wè, m pa konn kilè n ap wè ankò non. Ok. Bonswa manman. Bonswa manman. Kote w te ye?